Hey guys, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a m vin, m ap prezante nou yon videyo trè trè rapid, e m fèk sot travay, e m pa vrèman gen tan semèn sa, m gon bagay ijan m ap okipe, men m di videyo sa m pa ka pase l, m p ap nan fè montaj videyo non, m ap jis prezante nou videyo a briskman, e nou menm n ap konprann li. M gen aplikasyon sa, M gon aplikasyon la, chak lè m mache, chak grenn pa m fè sou li, yo peye m pou li, ou byen tande. Tankou pou jounen an mwen m se yon nèg k ap travay lakay mwen, m pa sòti, m pa janm sòti le maten. M pa pran machin, m pa vwayaje, m pa fè okenn pòt. N ap wè m fè pou jounen an, m efektye 1200, 1123 pa. E n ap gade anlè a la, m gon sòl 7 dola 25. Yo pa ban m 7 dola 25 pou 1000 pa non. Men omwen m fè yon 4 dola. Sa vle di pou yon moun ki mwens mache ak telefòn nou. Pa egzanp, poukisa m fè videyo sa plis? Se paske m konnen gen anpil nan nou, nou gen telefòn. Gen moun ki nan jounal, ki fè, ki jounalis. E ou ka gen aplikasyon sa, ou ka ganye prèske 10 a 15, 20, 30 dola pa jou. E pandan w ap mache, w ap kouvri yon evenman. Ou menm ki pral nan rara. M pa voye pèsòn al nan rara. Men telefòn ou an li ka aktive aplikasyon an sèlman. E lyen an ap nan deskripsyon videyo a pandan m ap pale a. E m pral moutre nou kòman nou pratike videyo a. Tankou yon timoun ki pral lekòl le maten, lè annik ouvè app li, yo jis peye w pou chak grenn pa w fè. Chak grenn pa w fè. E chak zanmi tou ou envite, w ap wè la li an espanyòl, envite 5 zanmi, w ap ganye 3 dola. Mwen pa bliye, 3 dola yo, yo souvan, an franse w ap wè yo mete swap coin. Gen yon kote la, yo ka mete l, bon, m pa vrèman wè l, men, yo mete l. Epi chak jou, chak jou n ap wè 1, 0, 4, ou gon bonis ou ka resevwa, 0, 4 dola, 0, 7 dola, e 2 dola, ki bay anviwon 3 dola, ki bay anviwon 3 dola pa jou. E sa e, chak lè w konpli yon tach, yo ba w 3 dola, men ni. E n ap gade la, n ap make, n ap wè rekonpans kotidyèn. Sa vle di 3 sur 3. Mwen, m asepte paske yè e yè m itilize app sa. E m eseye, m t ap eseye li avan pou m te wè si se yè m enstale l, m di kèt, m p ap gen tan fè videyo paske mwen m pral travay. E m gen lòt bagay m ap okipe paske m gen anpil aplikasyon ke m ap travay sou yo. E timoun, m garanti nou, n ap fè ti kòb nou, n ap gade anlè a la 7, 20. M pral moutre nou plis detay. Kèt, m pa ta vle videyo a pi long non. Ban m kite sa, ban m al nan bous mwen. Pòtfèy. Men pòtfèy la, 7 dola, n ap wè. E, men sa, men ni, n ap wè résumé des gains. E n ap wè aujourd'hui, gagné 4 dola 86. Jodi a m fè 4 dola 86. Hier, m fè 3 dola 10, je crois. E nombre de pas ke m fè, se pa ke m fè, m fè 1000, m kwè m fè 1000 konbyen pa, m kwè yè m te fè 0,95, jodi a m fè 0,81. Men mete sou 3 dola m te di nou an, 3 bonis y ap ba nou an, n ap wè 3 dola 10 y ap ba nou chak jou an, e ki fè m ganye 7 dola. Pa bliye m di yè ke m ap itilize l. Kòman l ye? N ap wè reklamasyon, chak jou, chak tan ou fin akonpli yon ti nonb de pa w ka vin la, kote t make sin dola reklame sa, ou reklame dola w la. Ou reklame pwen w nan. Ou di mwens, ban m tounen nan akèy, n ap wè akèy, epi m desann la, e m desann la, talè, talè, non, sa e shop, e la, m genlè fèmen akèy mwen. Se la l te dwe ye, se la l te dwe ye. M panse talè a nou te wè li. Bon, l ale paske m gentan fèmen jounen an. E, la se kote w ka pran zanmi, ou konprann, ami, e m ba, n ap wè. Men moun ki te ban m lyen an, se moun nimewo 1 an. Nou wè m anba l, m fè 86 pa, e 886 pa, e m gentan gen 7 dola. Moun sa ou wè l gen, li gen 1700 pa. Men se pou jounen an. Si m moutre nou semèn nan, konbyen pa moun nan fè pou semèn nan, m fè 961 pa. E moun nan li menm li fè 6053 pa. Pou mwa, mwa, paske mwen e yè m kòmanse l, m te di nou sa, yè m kòmanse l, n ap wè pa m nan toujou rete, e Wibens lan toujou rete 961, n ap wè pa moun nan a 44 000. Pa mande m konbyen kòb li fè, si mwen menm m a 961, m fè 7 dola tanto, e li menm li a 44 000, nou menm n a miltipliye l, n a eseye fè wè konbyen kòb moun nan fè pou mwa. E nou ka, se la nou kopye link nou an. Link, pa, pou nou jwenn aplikasyon, m pa vin bay moun non aplikasyon, nou konnen pou nou envite mesye an, e nou menm na al pran aplikasyon an, na telechaje l, epi nou menm na pran link nou, si nou vle pataje l a moun, paske chak 5 moun ou pataje l, e li ba ou de aplikasyon. Kisa m pa di nou la? Sa m pa di nou an, m panse ke si nou gen kesyon, e moun k ap ekri m yo, sispann ekri m sou, e poze m kesyon anba videyo yo, e sispann ekri m sou email, nou mèt kite kòmantè yo anba videyo yo, epi mwen menm m ap fè nou repons. Pa gen moun ki ka di m. Nou ka wè la, yo di objectif du groupe, 5 milliards de pas. Sa vle di gwoup sa, li fè 5 milya pa, li gen 92 manm. M ap ba nou yon ti esplikasyon byen vit. N ap wè la, e, défi terminé, défi terminé. Ay moun ki te nan gwoup toujou, n ap wè 2 bilyon. Kote nou wè foto ti bebe a, n ap wè 2 bilyon. E, suffered or the children. M pa konnen, 5 bilyon, 7 ou, bon. M p ap antre nan gwoup, m poko ap antre nan gwoup paske m vle plis avanse, m vle antre tou granmoun. Kisa m pa di nou la? La, avèk kòb nou ganye a, la m vin nan shop, n ap wè l anlè a shop. Ou ka achte nenpòt sa w bezwen. A, menm coin sa. Tankou sa, li vann 20 000, m pa konnen si konbyen li ye bay egzakteman, men m wè 20 000. Men m konnen sa, on sonò li ye, e se bagay ki sipè, se prèske menm jan avèk sa yo rele buzz. M pa konn si gen anpil nan nou ki konnen bagay sonorik buzz. Se bagay ki ultra sonnen, bèl son. Ou ka achte l avèk kòb w ap fè a. Li trè chè. E gen anpil lòt bagay, m pa vle fè reklam, n ap wè gen pwodui la n ap ka achte, e a menm kòb la, epi y ap livre nou l. Si nou vle swap yo tou, si n al nan kripto tou, nou ka swap kòb nou gen an kripto, nou menm k ap fè kripto monè, e se trè trè enpòtan. Bi donat, si w vle fè don tou, ou ka fè don tou, depandan m nan di ou menm. Ale, ale. E jwe ti videyo a, m panse lyen an nan deskripsyon an. Pran, pataje l. Oh, fò m eseye mache pou nou wè. Dobel di n ap mache. M pral montre nou. M pral eseye fè yon ti mache. Aps. N ap wè. Nou konprann? N ap wè li gentan moute la. Nonb de pa m fè yo, y ap monte. Èske nou wè sa m di nou an? Sa vle di chak pa m fè, li monte. Li monte. Sa vle di la m sot fè yon bon ti kouri la, ou menm ki gen dwa leve le maten la, ou gen sante w la, ou kouri, ou fè ti kouri. E, m p ap ba nou manti, e, lè m, li vrèman fè frèt kote m ye a, e m pral fè yon ti kouri la. Men m te vle fin fè ti videyo a pou nou avan, e pou m pataje l avè nou. M ale! Tchaw! Pa bliye, non an se MW1, li la pou l pote bon bagay pou nou. Lyen an nan deskripsyon an. Telechaje l, fè lajan, kèlkeswa kote w ye, nan kèlkeswa peyi w ye, le maten w leve w fè yon 10 minit w ap kouri, w ap fè yon 10, 15 dola, leswa avan w dòmi w fè yon 10, 15 dola, e si w ap fè pakou machin ou, fè plis mache a pye epi pou fè lajan. M ale, tchaw!